mouchwa, Pòl te priye sou mouchwa, paske Pòl pa t ka deplase. Se pa paske l pa ka deplase, li priye sou yon mouchwa. Se pa sou dizèn, se pa sou senk, se pa sou 1000 mouchwa li priye, li priye sou yon mouchwa, li voye al geri malad. Jodi a legliz nan tan sa, m ap pale avè w, mete w an gad kont tout raketè k pral sèvi de kowona pou vann dlo, pou vann mouchwa, pou vann mayo. Pa pase dèyè yo, pa achte mouchwa, pa achte dlo, pa achte lwil. Se pa bagay sa yo k geri kowona, se le sang de Jésus ki geri kowona. Mete w an gad Facebook. Alelouya. YouTube, mete w an gad kont tout raketè k pral sèvi ak kowona pou yo vann mayo de gerizon. Si kowona mayo gerizon geri l, se pou pot mayo sa an Chin. Al South Korea. Ale an Iran. Ale an Itali, lekòl fèmen. Se pa Etazini pou ap vann mouchwa. Malè a ces prophètes voleurs ki pral pran woulib pou vann mayo ak lwil sent pou kowona, ki pral vann lwil sent pou kowona, malè, ki pral vann dlo pou kowona, malè. A Geyazi te fè koken nan jwèt la, lèp la te tonbe sou li. Pa achte maladi. Pwofèt pa achte maladi non pwofèt. Pwofèt pa jwe ak maladi lè Bondye ap jije latè. Se Bondye k lage l, Bondye va retire l. Men pèp Bondye a pwoteje san dlo, san mayo, san mouchwa. E mayo sa m ap vann deyò la, nou konnen chak ane m vann li pou legliz la. Li pa gen anyen arevwa ak kowona. Tande? Li pa gen anyen arevwa ak kowona. Pa aksidan, yon moun te gen dwa gen yon moun ki malad. Li di m, pastè, m ap achte mayo sa, ou pa ka ale, m ka priye sou li. Tande? Pa aksidan. M priye sou li, m onksyone l, m di depi l mete l, se pou l geri. Sa se yon ka izole. E m pa di sa kounye a pou tout moun la gen moun malad. Vin pot mayo ban m. Gen twòp vòlè deyò a k ap pwofite de inyorans nou, de feblès nou pou fè kòb sou tèt nou. Veye vòlè. Ou wè tan sa legliz ap di la a? Veye. Kisa pastè Mano di la a? Veye vòlè. Veye machann mayo pou kowona. Pa kite okenn moun di w mayo sa geri kowona. Manti. Mezanmi tande. M tande gon pwofèt Ayiti ki di li geri, li geri kowona. Epi fò w peye l. Men Ayisyen nou gen moun sòt nan mitan nou wi. Alò ou pwofèt ou geri fò yo peye w. Epi w ap bay remèd plante bagay anba tè. Ougan wi, ougan. Ougan. Sèl fason Bondye geri maladi, ils imposeront les mains aux malades. Et les malades seront guéris. Men poze w lè men. E gen de fwa m gen dwa pa menm poze w lè men, m gen dwa kanpe la, m di gon malad la k geri. Pwisans Bondye anndan mwen, epi pawòl la travèse asanble a. Amèn. Epi sa doktè te di k pa jwèt la, epi pawòl la geri malad la. Veye vòlè. Veye raketè. Paske ou geri deja. Veye tout vye kouran. Mete lwil sent lan pòt kay. Non. Veye tout vye kouran k ap gaye nan Facebook, mete lwil sent lan pòt kay nan. Te gen san Jezi. Te gen san Jezi nan lento, e san mouton nan lento pòt kay an Ejip la. Se te yon prefigirasyon de san Jezi ki pou kou vèse. Men depi Jezi fin vèse san l lan, Depi m kanpe m leve men m anlè. Gras Bondye anvayi m. M pa nan senbòl ankò. Alelouya. Jezi devwale mistè la. Jezi revele mistè la. Le sang de l'agneau, c'était la préfiguration du sang de Jésus qui devait verser à la croix. Piske Jezi fin vèse san l, otè a di, Sovè m, san ou ki te koule p ap janm pèdi pwisans. Jouk lè ke tout legliz Bondye rejwi. Pa kite okenn moun fè w fè demagoji. Pa pran okenn remèd mayitizè, remèd masonlòj, remèd ougan, remèd nonm andòmi, fè sesi, fè sela, mete kivèt dlo, ou anatèm Satan. Se lapriyè m konnen, ak lapriyè m sèvi. M p ap li Bib tèt anba, m ap li Bib la jan l ye a. M p ap jete dlo atè. Legliz nan tan sa a, evite, evite, evite fè de lwil sent yon idolatri. Evite al fè moun ba w bwè lwil sent l ap ba w dyab. E kounye a, wè bagay la kounye a, kounye a kèlkeswa sa w moun genyen, ou pè al kay doktè. Ou pè ale. Kèlkeswa sa w moun ou pè ale. Ok, ou bèdè fè respè w. E nan tan sa a, m ap konseye a legliz la, a YouTube, Facebook, se tan pou ranmase pye w. Se tan pou sensè, se tan pou kite chat, pou kite rat, pou kite plase. Ay, ay, nou kòmanse trè byen. Se tan pou kite mètdam. Se tan pou kite fònikasyon. Se tan pou kite fimen dwòg. Tan pou kite pye lejè. Se tan pou sispann kouche nan otèl. Ay, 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 gade moun la. M ap chache w amèn anba chè la, hein. Se tan pou sensè. Se tan pou kite reselèz, reselè, blofè, de fanm, de gason, mantè, lougawou, vòlò, plase, vòlè mari moun, achte pa peye, prete pa remèt. Se pou ranje kò w, sispann di betiz, kite mètdam, kite vòlò, kite lougawou, kite fè wonga dèyè moun. Alelouya. Se tan pou kite lang long, pou kite medizans, kite tripòt. Paske tan make san. Amèn. Tan make san. Oh, alelouya. Si gon tan ponp finèb renmen, se tan sa. Tan sa. Ou da tout direktè ponp finèb kontan. Yo mèt kontan, y ap kontan pou yo. Men yo p ap jwenn vyann lakay mwen.